Moun yo, se ke m ap di nou ke m gen grann mwen ki mouri, m gen grann mwen ki arive mouri, sa fè m mal. Sa fè m mal paske se yon grann, yo di daprè li renmen m anpil. Grann nan ta kwè li renmen m anpil. Poutèt yon talan grann mwen genyen, kounye a, moun yo kenbe l yo manje l. Paske li ka fè gwo machin ak bwat alimèt, kòmsi li fè bale tounen djèt pou moun vwayaje. Kòman? Kòman la chak grenn moun tag mennaj ou anba grenn videyo sa. Chak grenn moun tag mennaj ou, depi w konnen mennaj ou se kenò li ye, se mari w oubyen se madanm ou, tag li anba kòmantè a. Depi w konnen ou gen 3, 4 mennaj tou, ou konnen l ap wè li vin wè nan kòmantè a, l anfle tèt ou, m pa ladan. Kòman? Madanm ay leve, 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 leve. Tout lannwit ou tande moun ap charye nan zòn, en. Madanm marye. M pa toujou di se pou mete w sou mwen, se pou leve nan kab, madanm marye. Sa towo sa gen la? Kon la lè twòp men, chak aswè, oh, bon, fò m bay mèsi Dye, fò m bay mèsi Dye. Kon la men mèsi Dye a, fò fatige. Kòmsi la madanm marye, tout lannwit ou pa tande gen moun k ap charye nan zòn nan? Ou pa tande gon nouvo moun ki vini nan zòn nan? Bon mezanmi sa m revyen de moun k ap charye. Kòman sa w revyen an madanm marye? Ou wè lè moun yo fenk vini nan zòn konsa, yo vin ake manje an gwo, yo vin ake kòb, ou konprann? E sa m ap Paske yo pa konnen kenn moun nan zòn nan, ou konprann? Yo bezwen. Li fenk vini wi towo. An men se lè sa l ap bon menm. Ou wè lè li pa kapab fè manje lakay la menm. Sa w vle di m pa la? Fò n ay bay prensip yo madanm marye, kòman. Fò w ay bay prensip yo oubyen fò n ay bay prensip yo? Èske se pa vwazinaj an nou ye? I pran kò nou, moun fenk vini. I pran kò. Moun nan gentan vini nan katye a gentan vwazinaj an nou, vwazinaj se fanmi nou. E pa pou nou bay mo dòd la, kòman lè l ap separe manje epi toujou. Mwen m pa ladan, m pa ladan towo, m pa la. Madanm mwen mache pou al anle. Nou ap vin di w pa ladan, w pa ladan bèy la. Bon m di w m pa prale w ap vin. Madanm mwen ann ale pou moun yo ka konnen nou, pou nou lisanse moun yo. Mwen moun nan menm fèk vini nan katye a, mwen ki moun ka prale. Moun nan fèk vini nan katye a, pa pou nou abite ake nou, nou pa ka menm poze nou sou li non. Atche madanm marye, ou pa klere menm, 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 menm. On moun vini nan zòn nan nou bezwen legalize, nou bezwen legalize, yo vin di nou sa pou m pa ale kote l. Enben espwa manje m nan li kote l ap soti menm. Madanm marye mache, oh. Koman towo sa rive, li pa. Oh! Enben gèlè ou pa konnen se nou kòmsi k ap bay zòn nan? Ou k ap bare li oubyen nou? Vwazen. O, kiyès sa k ap kraze pòt la konsa la? Oh, mèt zòn nan? Oh, mwen la, e pa l ap pale di madanm marye. Oh, oh. Konnen si w te ka jwenn yon moun pou ki bat ou, li ta bon. Bonswa vwazin. Bonswa vwazin. Oh, kòman bonswa vwazin, ou konnen? Oh, oh. Madanm marye, ou konnen mesye a, oh. Kòman bonswa vwazin, m pral m frape pòt ou, m di w, oh, oh, bonswa vwazin, pandan se tan w nou de ki la. W ap di bonswa vwazin, vwazin. Ok, bonswa vwazin, bonswa vwazin. Men. E pa pandan m ap vin la, m di konsa, vwazin sa se yon bon moun li ye. M di m fè yon rèv sou li. M di m fè yon rèv sou li. M bon moun, wi, bon moun li ye, wi. Enben, vini la pou nou lisanse w. Madanm marye, avan, madanm marye, avanse pou mwen. Kòman ou pa nan bagay sa? Nan bagay sa pou mwen de moun. Sa vle di la, nou vini pou nou lisanse w, ou fenk parèt nan zòn nan. Wi, m fenk parèt. Ou fenk parèt. Wi, m fenk parèt, vwazin. Ou konnen ti pwovèb sa, vwazinaj se fanmi. Wi, m konnen sa, vwazinaj se fanmi. A di mwen ke madanm marye, si nou pa kwè nou kwè la, nou gen 6 zan de maryaj. 6 zan de maryaj. A vle di la, nou ki kòmsi ki kontwole zòn nan, lè vwazen, vwazen. Ou kontwole l, se pa nou non, ou di ou kontwole l. Ok, se mwen ki kontwole w, wi. Wi. A di m vini la pou m lisanse w nenpòt manje w ap fè bèy sa. Ou pa gen pwoblèm pou rele nou. E kòman nan sans manje, ke nenpòt manje m ap fè a fò m rele w la? E m lakay mwen, m ap fè manje pou m rele w. Te ka jwenn yon moun bat mwen, se marye, m t ap kontan pou kite visye. E pa l ap fè kòlè sou mwen, madanm marye. M p ap fè kòlè non. Ou di konsa oh pou m rele w lè m ap fè manje. E pa miche ap rele sou mwen. Wi, frap. Se mwen menm ki mèt zòn nan wi. M di w konsa depi w ap fè manje fò w rele m bay vwazinaj se fanmi. Ou di konsa bèy. Se sa w ap mouri nan zòn nan la wi nèg. Oh, oh, m ap rele w vwazen, m ap rele w vwazen. Ee, men genlè pito miche pale an chantan. E mwen l ap o, m ap rele w vwazen. E pa ou w ap rele m non, se pou w rele m menm. Vin gen manje la, vin w p ap manje? Non vwa, nou bon wi. Oh, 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 Woy! Nou sot fè ti manje. Wi, mwen m bon. Ou bon? Repons lan se wi. Pwoblèm yo miltip. Men kòman madanm marye kòman bon? Mesye marye, li p ap manje tande. Vant li plen. Tonnè, gade madanm mwen ap fè moun pèdi se dè zafè. Vwazen talè m ap vini m ap fè ton Wi. Tèt manman w. Quelle humiliation! Quelle humiliation! Moun yo, sa ak anpil regrè kòmsi m ap di nou ke nou ka pa jwenn mwen sou rezo a ankò. Tout moun nan katye ap mache di se landjèz m ye. Tout moun ap mache di se landjèz m ye nan katye a. Ò, m ap antre bouch nan sa ki pa regade m. Men yo bliye ke se sa m wè m pale. Kòman? Kòman? Mwen moun yo se pa bèy landjèz m ap vin di nou la. Lè m te timoun, te timoun piti bagay sa yo. Ou wè manman m kouche m kouche tou. M ap wonfle, on grenn je ki ouvri, lòt la fèmen. Epi an demen maten m di manman m wè yo t ap bat ou anpil wi. Kòman? Kòman? Sa fè lontan m pa tande ti son sa nan katye a. Pou yon moun ap pete kouri kokoko lè w gade ou pete pòt wè y verifye pou wè. M panse kòmsi s on moun ki gen yon pwoblèm y ap kouri al ak li lopital. Pou otan, s on fanm wi ak yon nèg ki t on kote, kounya la genlè bagay la te twò gwo pou li, kounya la li pete kouri, l ale, li pa vle ba nèg la. Kòman? Kòman? Se sa k fè nou toujou renmen di w se landjèz m ye. M toujou ap fè landjèz nan vwazin yo bò lakay la. M gen rezon, m parèt yon kote la, kote yon moun fenk vin lwe kay. W a panse se yon ti pèp chinwa ki anndan an wi, tèlman gen moun. Kòman? Kòman?